Dakò? Dakò. Men nou mete. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Bon, e Mèsi laprès paske w te la ansanm avè m jodi. Ou poko fè depresyon bay. Tèt mwen pa anfòm, mwen ka. Bon, li poko ka pale, n ap prepare, n ap bay yon konferans de près pou nou eksplike tout bagay. Lè sa, n ap envite laprès, yo poko ka pale, dakò? Yo poko ka pale, n ap envite laprès, dakò? N ap envite laprès pou konferans de près. Nou te pwomèt nou fè l, nou te pwomèt nou fè l. Atansyon, atansyon! Avoka k ap pale. Mèt Jérôme k ap pale. Mèt Jérôme k ap pale. Mèt Jérôme k ap pale. Pale, Mèt Jérôme. Pale, Mèt Jérôme. Koute, koute, koute. Jodi a, bourik la jwenn liberasyon avèk tout senk mesye yo te arete yo. Men nan moman la, bourik la ta sipoze, bourik la ta sipoze fè deklarasyon. Men li pa ka pale nan moman an, nou tande. Envite laprès. N ap fè yon lòt konferans pou nou, n ap envite nou. Nou wè eta sante l pa bon. Kite l ale, kite l ale. Konprann nou, n ap envite nou byento pou n pran pou n tande bourik la k ap pale, k ap di kòman, kisa k ap andire anndan komisarya a. Sa vle di èske bourik la al lakay li, paske nan moman n ap pale la, li pa santi l byen. Èske ke nou konprann? Mèsi. Kite l ale, mezanmi. Ale, ou ale, ou ale. Boula, mèt Caleb, boula, ba mèt Caleb. Avoka pou pale. Mache, mèt Caleb. Boula, boula. Talè, pèmèt Caleb, pèmèt Caleb. Pale menm, avoka. Avèk pa yo a, pou te ranfòse yo, pou n te jwenn sa nou t ap chèche a, ki se liberasyon bourik e pèkite lòt mesye yo. N ap di pakè de Pòtoprens felisitasyon, komisè Antoine Jean Claude Jean, felisitasyon. Se pa an favè, men li aplike lalwa. E pa tout moun k ap gen kouraj pou aplike lalwa nan de sitiyasyon difisil. Lajistis la fè yon bon kou jodi a. Depi lè komisè Edler Guillaume vin nan tèt pakè a, pakè a rale yon souf. Nou ta kontinye, li kontinye, nou ta mande li kontinye konsa. E genyen de fiti komisè la ki se de teknisyen ki pa nan fè abi, ki pa nan paspò. Nou pran egzanp majistra Antoine Jean Claude Jean, se youn nan prèv yo. Nou gen plizyè lòt, se youn nan prèv yo. E nou di avèk John Colon Morvan, Mikate Morvan, ki te mande nou pou nou te entèveni. Nou genyen lòt moun ankò, de wo pèsonalite nan peyi a, e pa moun ki nan politik, ki te mande nou pou nou bay kout men. Nou bay li e gratwitman. Jan yo te mande a, jan nou abitye fè l. Nou santi nou fyè, nou santi nou kontan. Bourik rejwenn fanmi l e nou te pwomèt sa, sosyete a konprann sa. Mèsi anpil papa. Caleb Jean Baptiste, èske ou panse apre sa k rive bourik la, l ap kontinye menm mizik li yo? Mizik la ap kontinye, mizik la ap kontinye paske fè mizik pa enfraksyon. E nou pral mande a lapolis, nou pral mande a lapolis de manyè amyableman pou li retire foto bourik, videyo bourik sou paj Alo lapolis, alo lapolis lan, e paske dè jèn, gen pèkitan ki nan dezyèm ane fakilte dwa, e nou pa ka fè yo sa. Il y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence. Mèsi, babay. Nou fè bal. Dèyè baryè la, dèyè baryè la pou nou rete. Hey, ti madanm! N ap sòti kanmenm. N ap sòti. Nou gentan twò pre. Hey, pa di nou avanse non. Pa travèse non. Kisa m fè la? Bon, sa m fè? Di la pitit. Jounalis a jounalis w ap antre nan zen. Soti nan zen sa tande pitit. Soti nan zen an tande madanm Alouche. Desann vit yo non. Desann vit yo, fò ti desann vit yo. Fò ti desann vit yo. Ranje kò piti, ranje kò. Pale papa Jil, desann.